Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezikri. Jodi a, n ap selebre setyèm dimanch nan tan òdinè. Ebyen, nou kapab di sa ki pi difisil nan tout lòd Jezi pase nou yo, se sa l deklare nan levanjil jodi a, ki soti nan prèch li te fè sou tèt mòn nan. Nou konn tande yo di nou, je pou je, dan pou dan. Men mwen di nou, pa fè rezistans a mechan. Okontrè, si yon mechan ba w yon kalòt, bay dwat la, lonje ba w nan bò dwat la, bay lòt bò a tou. Ebyen, nou konn tande tou yo di nou, ou dwe renmen vwazen w e rayi lènmi w. Mwen menm, mwen di nou, renmen lènmi nou, priye pou sila yo k ap pèsekite nou. Frè m ak sè m yo, Jezi t ap preche gwo kalite moral lakay disip li yo. Se avèk bèl imaj sa a Jezi mande nou pou nou pa ensiste sou lajistis sevè. Se sa l vle di nou lè l pase nou lòd pou nou vire lòt bò figi a. Jezi ale pi lwen. Li deklare sa sa pa kont lè nou renmen konpatriyòt nou. Li pase nou lòd pou nou menm renmen lènmi nou yo epi priye pou moun k ap pèsekite nou. Ebyen, sinik yo panse ansèyman sa a se pa yon bagay ki reyalistik e gen dèfwa yo pase ansèyman sa a nan betiz. Yo panse Jezi nayif ak ansèyman l lan, yo pa ka, yo panse se pa yon bagay yo ka mete an pratik. Reyèlman vre, Jezi pa nayif. Li gen yon sajès san limit. Jefò li mande nou fè yo se bagay nou kapab reyalize. Omwens, pou nou menm ki gen lafwa, nou dwe tande e aksepte defi Jezi a. Nou dwe vin pafè menm jan Papa nou ki nan syèl la pafè. Jezi ap atann pou pwovèb ki di tèl pè, tèl fis la reyalize, pa sèlman atravè li menm, men atravè nou menm tou. Kidonk, Jezi rezime pati sa a pou l di nou dwe pafè menm jan Papa nou ki nan syèl la pafè. Li enposib pou nenpòt nou menm kapab di nenpòt moun ka vin pafè menm jan avèk Bondye. Menm si bon jan ou te kapab bon, ou pa kapab pafè tankou Bondye pafè. E si nou panse yon bagay konsa, nou t ap ajoute yon bon dòz foli sou pwoblèm nou yo. Jezi te vle di nou ta dwe eseye rete pi pre Bondye atravè relasyon nou avè l e lanmou nou youn pou lòt. Lè nou genyen lanmou youn pou lòt, nou rete pi pre Bondye. Ebyen, frè m ak sè m yo, se menm bagay sa a Moyiz di nan premye lèkti pou jodi a, se pou nou sen, menm jan Bondye Papa nou sen. Konsa, nou pa dwe dekouraje lè nou li vèsè Labib sa a. Bondye gen kè sansib, li konnen ou se yon pechè, men li konnen tou ou ka vin pafè avèk renmen l ak padon l ap vide sou ou. An nou fè efò pou nou kite renmen Kris la, pou nou kite Bondye gide nou, e se konsa n ap vin transfòme lavi a. Bondye envite nou pou nou kapab pafè. Pèfeksyon an pa fasil, men lè nou renmen Bondye, nou kapab rive ladan yon jou. Se pou Bondye beni nou.